bòkè nan bay levanjil. Ou fin granmoun nan levanjil. Tonbe dyab! Ou fout ti jèn nan levanjil. Ou fout granmoun nan levanjil. Menm yon bon kanson, ou pa ka met sou ou. Ou nan yon ti kay, ou nan yon ti kay dan di dye. Si yon bon van pase l kraze w avèk tout ti pay madanm mò w te gen an, ou fout kraze. Kounya la, kounya w ap mache radote, wi Jezi sesi, Jezi sela. Ou se, wè wont ou pa gon pa gen santiman menm pou w wè Jezi pa renmen w. Men le kale je w non. Se pou ou yo pa t mete w sou ban lekòl menm pou te pou w onèt pou w wè Jezi di w fòm moun tankou w pa ka sèvi Bondye. Hein? Pè Kolo! Ou pa wè nèg ki sèvi Bondye, nèg ki gen bèl machin, bèl machin, bèl sesi, bèl sela. Pè Kolo, pa tande? Kòman ti chante sa? Vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. Vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. Enben, si se konsa, w ap ret nan manje kaka. W ap ret nan manje kaka pou m fout tounen. Ke pou m ta mouri san Jezi. Vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. Chen w ap manje. Ke pou m ta mouri san Jezi. Vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. E chen pou manje m di w. Bon vwayaj pou ou, frè m. Ou pa wè w? Menm ou nan Jezi menm yon ti kou la pa ka pran ou po w tou sal si w konn se moun k ap travay nan barik siwo, siwo myèl, siwo kann se la w ap travay. Tout pou la glwa de Dye! Tout pou la glwa de Dye! Tout pou la glwa de Dye! Gade avan yè m fout chite ou bon bèl mayo m achte nan bòlèt la. Wè! Si m pa mete l anlè pou nèg levanjil yo pa wè m. Lè m wè nèg bòlèt parèy jan m wè. Ou pa kon. Wi. Kòmandan, anfòm? Anfòm. M bezwen chèf de pòs la la. Kiyès ou ye oubyen chèf de pòs la? Kiyès ou ye? Malpougra. Hey! Antre, antre. Sa w ye Malpougra? Malpougra? Malpougra cheri! Oh zanmi sak pase frè? Zanmi zanmi banm sa. Men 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 kòmandan se mwen ki pot tèt mwen vini la. Mesye pran yon chèz mete chita. Si se mwen ki pot li vini ann tande. Eh kòmandan pou dat nan lachas m pa janm jwenn anyen. Epi mesye zanmi fon ti chita fon ti chita. Ti chita monchè ah. Fout ansanm mache. Avanse avanse avanse. Ah ansanm pale anpil se pa makak la. Ou wè deja w bay lapolis manti. Ou te se fò malpougra. Nèg sa pa janm pa gen zam sou yo non frè. Frape misye mwen, frape misye la tèt o pye. Foure l tout kote nèt. Sa pou m fè zam nan kòmandan? Sa janm ta pa di m sa, pa di m se tèt anba sèlman la wi. M pa lapolis, m pa chèf. Telefòn. Telefòn nan, n ap bezwen li pou ankèt pou nou fouye telefòn nan. Ankèt pou kisa? Bon, pandansetan nou gen moun pou libere la. Malpougra. Wi kòmandan. Ou konn kote w ye la? Non, nan komisarya. La, ou nan men lapolis. Wi. E sa fè m vini menm. Ok. Ou pot tèt ou vin bay lapolis. Oh, kòmandan! Non, voilà. M desere l pou ou, m desere l pou ou. M desere l pou ou. M ap pwofite la. Wi. Jan lapolis t ap chèche w, ou tiye polisye, ou tiye moun. Ou wè kit medam mouri nan zòn yo di se ou menm ki fè zak sa a. Oh non. E lapolis ap chèche w malpougra. Difamasyon. Ou pot tèt ou jodi a. Bon, m pot tèt mwen bay lapolis. Trè byen malpougra. Sa m ap mal viv. Pou ki rezon ou pot tèt ou vin la menm? Ban m di nou byen. Nou ban m chans pou m pale. Ou mèt pale, n ap tande w. Ou mèt pale. Wi. Paske m te ka tonton nou. Ou mèt pale. Gen yon pwoblèm. Gen yon polisye. Polisye sa renmen madanm mwen. L ap fòse madanm mwen, madanm mwen pa vle, madanm mwen pote plent pou li. M di bon, kòman yon polisye ki pran enstriksyon, ki pwoteje e sèvi, pou l ap atake moun? Kòman polisye sa rele? Yon sèten de Black G. Black G? Ou si se pa manti w ap fè sou polisye sa? Oh, gran jamè, kòmandan. Black G? Wi. Black G. Ah. Fon ti lache sa pou tanpri sè. Nou gen papa, nou gen tonton. Se mo tèt mwen vini mezanmi. Mesye, pa bliye pa premye plent. E peyi a laj. E pa premye plent nou jwenn pou Black G. Mezanmi pè kolo avwe tout verite ki fèl te konvèti. Anpil moun te gentan ap doute èske pè kolo pran levanjil la pou tout bon vre men mwen menm m te gentan byen kontan pou li paske pou kote m wèl te sòti m te wè levanjil la tap bon pou li ebyen pè kolo. ki santi ke li pa fè ase lajan pandan l nan levanjil la, ebyen li deside bay vag. E nou kapab wè kòman l ap blaze Big Antwàn ki kenbe levanjil la kout e li fè Big Antwàn konnen se pòv l ap rete, se sal l ap toujou mache. Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Willy Prod la. Ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, m mande w pou fè sa. Ou pap regrèt, silvouplè abòne ak chanèl la. E pa bliye abòne ak chanèl k ap bay feyton sa ki se Kafe Kreyòl TV. Feyton an rele Dil pou Dil pou ou menm ki poko konn gade l. E ou menm ki tonbe sou analiz sa premye fwa, ou poko konn gade feyton sa, m konseye w al gade l depi nan premye epizòd la. Paske li bèl anpil, w ap jwenn bagay pou retire strès. E pa bliye abòne ak chanèl Kafe Kreyòl TV an pou kapab jwenn chak epizòd lè yo lage. Ok guys, jan nou konnen l la deja gon dil Malpougra t al fè, ebyen dil la se paske li menm li te gentan sòti vit sou lè lye ki fè lapolis pat gentan mete men sou li. E pandan li nan lari, gen yon patnè ki vini ki di l ke lapolis ap lonmen non l anpil, yo dèyè l. Ebyen malpougra ki deside al rann tèt li lajistis. E nou konnen malpougra pa janm fè anyen san li pa gen yon plan. Byen sur ke li gen yon plan pou l sòti. Byen ke nou wè yo poko lage l paske l ap bay nèg yo pawòl, li pa al sou dosye dil dyaman bagay ak nèg yo, li jis al pale de madanm Nini a ke gen yon polisye ki te agrese l, se de sa l ap pale. Kòman malpougra pral reyisi sòti anba men polisye sa yo? M ta renmen nou di kisa nou panse nan kòmantè yo, paske espas kòmantè la la pou nou di sa nou panse, bay opinyon nou. Ebyen la, se konsa bagay yo ap pase. Pè Kolo menm, jan Pè Kolo ap aji a, èske sa ap fini byen pou li nan feyton an? W a bay opinyon w, w a di kisa w panse de Pè Kolo. Li te gentan nan yon bon chemen e Malpougra te prè pou l sipòte l, pou l te apiye l nan tout bagay. Ebyen nou kapab wè la kounye a se moun l ap mache ensilte, sitou gen moun ki te gentan ap tande l lè l ap bay levanjil la, paske gen anpil moun ki te gentan konn kisa l te konn fè, yo te gentan di, ebyen si Pè Kolo kapab konvèti, ba yo pran chemen an tou, ebyen kounye a la, li tounen nan menm sa l t ap fè yo. Ebyen guys, se konsa bagay yo ap dewoule. Anpami ki pa t janm wè medam li yo, ebyen la, li al rankontre avèk yo, se premye fwa depi lè polisye te fin met men sou medam yo, li wè yo, e medam yo k ap di l kòman sa te pase ke lapolis te mete men sou yo e yo oblije esplike kay bèl papi e lapolis gentan al sekirize zòn nan pou yo kapab arete yo. E Anpami ki te vrèman sezi, jan nou konnen Anpami s on nèg ki cho deja, li gentan menase medam yo, li di si l te gen zam sou li, li t ap tire yo. Se tout sa m te pote pou nou, n ap wè nan yon lòt videyo trè byento. Babay.